Bonjou, bonjou, bonjou tout le monde. Kòman nou ye? Kòman nou te pase nwit nou? Kòman nou te pase wikenn nan? Èske wikenn nan se yon wikenn ki te beni? Nou va di mwen kòman nou te pase li. Bonjou tout fanatik YouTube mwen yo, zanmi m yo, fanmi m yo. Konnen, san nou menm, YouTube mwen an pa p rive, right? Ou konnen fò m ba nou love la, nou konnen sa deja. E nou di yon gran mèsi a tout lòt moun ki te subscribe pandan wikenn nan m t ap gade. Sa te fè mwen plezi, sa te fè kè m kontan. Moun ki te share, moun ki te like, moun ki te pataje chanèl la pou mwen. Mwen di yon gran mèsi maten an pou sa. So, wikenn mwen te byen pase. Gras a Dye, depi nou pa lopital, mes amours, depi nou pa nan mòg, depi nou pa nan prizon, yon bagay pa rive nou kèlkonk, se yon benediksyon li ye, ok? Menm lè nou pa ta gen lajan, men sante a vo mye ke lajan. Nou ka travay pou nou fè lajan, right? So, mwen di Bondye mèsi avan tou, paske se li ki pèmèt mwen, mwen egziste, mwen la toujou, timoun mwen yo la toujou, yo an bòn sante, e y ap byen pase o non de Jezi. Nou di Bondye mèsi. Maten an nou konnen ki sa li ye ankò, se ann al mache. Ann al mache, se yon bagay inisyativ ke mwen pran pou ede mwen fonksyone byen nan kò fizik mwen, pou kapab genyen kò mwen, respirasyon mwen, epi li ede w tou, guys, ap ede w lose weight, selon jan w fè l, kòman w fè l, ok. Maten an, nou konnen lè n ap mache, nou toujou gen ti pawòl nou pale, oubyen pran yon ti sijè, ou konprann? Pou nou fè lawout. Yeah, pa gen anyen de mal nan sa, non. Ok. Maten an, ann nou pale. Nou gen plizyè bagay ki moute nan lespri nou pandan wikenn sa, pandan kèlke jou, pandan plizyè jou, ke nou vle pataje. E nou te gen yon moun ke nou t ap pale pa telefòn, nou t ap fè ti deba sa. Ki deba li ye? Epi se yon moun, li t ap pale mwen, li genyen yon fi ke li avèk li. Fi an, yo kite alò, yo vin kite. Epi m t ap mande l, pou ki rezon nou oblije kite? Men si nou ansanm, li di m ke fi a, l aprann ke fi a ap fè bagay maji dèyè l. M di, oh. Ou aprann oubyen ou konnen, ou sètifye se yon reyalite? Li di m wi, li sètifye se yon reyalite, paske anba kabann li, I mean, anba zorye ke l kouche, li wè fi an ekri non l nan 7 ti papye, epi li mete li avèk yon mouchwa wouj. Men misye se pa yon moun ki travay nan kay li, se yon moun, se yon chofè truck. So, fi a pran non li, li mare li nan mouchwa wouj lan, e manmzèl genlè te bliye. Epi misye rantre, misye wè bagay yo. Sa te fè gwo diskisyon. Li te mande manmzèl pou ki rezon li fè l. Manmzèl di se yon priyè. So, m pa konnen priyè konn fèt konsa, li te rele m. Li t ap mande m kisa pou l fè nan ka sa. M di, ah, mwen pa konnen kisa w dwe fè paske m pa konnen nan jan de bagay sa yo. Mande yon moun ki ekspè, yon moun ki konnen, epi yo ka ba w plis ide, yo ka pale avèk ou, epi w konn sa pou w fè. Epi l di mwen, li te toujou tande moun ap di l, manmzèl pran l nan maji. Men l pa t janm rete kwè sa. Paske pou jan l renmen fi a, pou jan l wè, li bliye tèt li. Li bliye pwòp li menm pou l satisfè fi a. Pou l bay fi a tout sa ke l gen bezwen. Guys, so now, li vin konnen ke fi sa, se nan maji ke li pran l. Oh my God. Mande, èske yo fèt? Wi, yo fèt. Yo fèt, yo reyèl nan sosyete pa nou an. Pou mwen menm, kesyon m ka poze nou. Èske li nòmal pou gon moun nan vi w pou fè l renmen w se nan maji pou pran l? Kisa k maji nan relasyon pou nou? Wi, gen maji nan relasyon. Men maji ki nòmal, maji ki fèt dwat, maji ki klè, maji ki ou sipoze fè, menm Bondye pran plezi. Pou mwen menm, maji nan relasyon, se respè. Se jan w trete moun nan. Se jan w bay moun nan lanmou, ou ba li happiness, jan w montre ke l egziste, jan w pran swen l, jan w ba l tout sèvis. Nou konprann sa m di a, ki sèvis m ap pale. Pase mesye nou yo, e pa sèl gason ayisyen, gason an jeneral, sèvis sou kabann nan, guys, depi w pa byen ba li l, m pa kwè l ap rete. Whatever gason an. Ou ba l sèvis sa byen. Epi mesye ayisyen nou yo, nou konnen gen de bagay ke yo sansib pou li. Se anndan vant lan, se anba vant lan. Nou gran timoun nou konprann. Yo renmen bon ti manje yo, ba yo bon ti manje. Ou gen dwa gen yon nèg la, yon ti manje, te rankont avè l la. Ou fè yon ti manje, manje ou konnen l pi renmen an. Pandan l rankont avè w al fè l. Epi ou pa mete l sou tab la non cheri. Ou pote l sou kabann nan, ba li. Avèk gade w ap defile, avèk yon ti baby doll, yon tanga ladan l, w ap pote manje an verite. Whatever fache l te fache, li pa ka pa byen avè w. Mwen menm ki di w sa. So, sa vle di medam, li lè li tan pou nou sispann a jan de bagay sa. Maji a pa t ap la pou toutan. Al kay dyab, fè yo fè w fè makak pou w kapab kenbe moun sa. Li pa t ap la pou toutan. On lè l t ap konnen l kanmenm. Poukisa w pa t chita avèk moun nan olye ke pou al fè yon jan de bagay konsa pou nou te travay sou relasyon nou? M panse l t ap pi bon. Kounye a ou konn sa k vin pase? Ou vin fè moun sa rayi w 10 000 fwa pli. Moun sa, ou p ap janm gen padonab devan l. Se sèl Bondye nan syèl la ki ka fè moun sa vin padone w. Paske ou konnen sa w fè l lan, ou pa ta sipoze fè l. E moun sa, li p ap janm kapab padone w. L ap rete yon endikap pou li nan vi l. E ou konn sa w fè l tou? Ou vin fè l whatever lòt fi ke l ta jwenn, li pral mete nan tèt li ke fi sa pral fè maji pou li tou. Se yon bagay ki nòmal. Yon moun, yo di w, chat pase nan dlo cho, kan l wè dlo frèt, li kouri. Se nòmal. Se sa l ap panse. L ap panse, l ap di, anhan, entèl te pran m nan maji, menm lè l ta renmen avèk yon fi, li ta renmen fi an, fi a t ap viv byen avè l, fi sa pral vin soufri nan relasyon. Se pa fòt li. Se sa l sot pase a ki pral pèmèt ke fi sa li soufri. Gen gason tou k konn pran fi nan maji tou. Men eksperyans sa, se yon bagay ki vin jwenn mwen pandan wikenn nan. So m t ap di, oh wow! Wow! Fò m pataje l avèk ti zanmi m yo nan chanèl la. So medam, an nou sispann. Si se pou 2 gouden moun nan, ou pa ka wè nan lajan moun nan avan tou. Ou gen fòs pa w, ou gen potansyèl pa w, al travay. Ou ka pwokire menm jan l pwokire an. Just pou chita la, moun nan ap bourike. Guys, nou pa konn sa k rele chofè truck yo? Si nou konn vi chofè truck, se bagay ki di wi. Kounye a pou mete moun nan la, pou l ap bourike pou ou, epi se pou lanmou vre k genyen, se just ou bezwen use moun nan, ou konnen ou pa bezwen l, ou mare l yon kote, sa se kriminèl. Nou gentan konnen kriminèl la se lè nou tiye yon moun, oubyen se lè nou rache yon moun, rale yon zam. No! Tiye moun tout jan wi. Kounye a malere sa la, whatever fi a ki vin anfas li a, m pa kwè l ap renmen l ankò non. M pa kwè sa. Paske ou te avègle li, ou te mete l nan yon prizon, men Bondye libere l. Men pou ki rezon kounye a la, sa pa ta bezwen rive jiske de la. Mezanmi, an nou pran konsyans tande. Chèche moun pa w, moun ki al avè w la, moun ki renmen w lan, moun ou wè k ka viv ansanm avèk ou an. Se pa al dèyè moun ki gen lajan non ki enpòtan. Chache moun pa w la, moun ki ale avèk ou nan menm direksyon an. Epi w ap rive avèk li. Ou gen dwa sezi pou wè kote w rive, kote w pa t menm espere. Guys, se tout sa m te gen pou nou maten an. So, sa t ap boulvèse m. Si nou gen kesyon nou ka poze l. And then nou ka dyaloge plis de sa anba videyo a nan YouTube, nan chanèl lan. So, an nou kite mechanste sa yo nou menm medam ayisyèn yo. An nou kite yo. An nou chanje fizi nou depoul. An nou viv yon lòt fason. M panse l ap fè nou byen. l ap fè fanmi nou byen, l ap fè sosyete a byen, e n ap rive lwen, ok? An nou sispann fè mechanste sa. M ap kite nou la, paske m pral kòmanse kouri, bon jan kouri a pou m swe. Ou konprann? M met enpe vye grès sou mwen. Met enpe vye grès sou mwen, you know? And then pou m kapab vin desann. Se zanmi pa nou an, Sandra Chérie, ki te la avèk nou nan chanèl YouTube lan. N ap tounen demen. Nou konnen mwen renmen nou avan tou. Jezi renmen nou plis ke mwen. Nou konnen sa. Li se sèl moun ki kapab renmen nou. Mwen menm apre sa m vini. Ebyen, nou kanpe la pou jodi an. N ap tounen demen si Dye ve pou yon lòt ti videyo. Ann al mache! Epi n ap toujou fè ti dyalòg lan. Poukwa pa? I love you. Mwah! Bisous!